Sa w panse, cheri? Konnen, pami tout wòch ke m t ap triye yo, e se youn ke yon dyaman ke m te chwazi e ke m pa janm regrèt nan vi m. Mèsi enfiniman. Ok. Cheri, m di ba w. Lè manman w ap pale la, gon bagay m pa ka konprann. Anfèt, ou toujou avè m, ou toujou ap pale ansanm avè m, se love, love tout tan. Men ou pa janm konn sa m bezwen, gade je m, gade sa cheve m, ou pa janm ban m kòb, sa k fè sa? Fòk ou ka konprann, cheri, ke m ap travay pou sa. M pa vle w inyore sa, cheri. Donk, mwen vle w konprann. Donk, aktyèlman ke m p ap travay. Tout sa ke m espere, se ke m ap travay pou sa. Wi, m konprann ke w p ap travay, men tou le jou, fòk ou ta fè yon mwayen kanmenm, yon jan. Ou pa renmen lè m bèl? Chak fwa ou pale mwen de jan de bagay sa yo, fòk ou ta nan kè m pou konprann, men fòk ou pa janm bliye, a chak fwa m bò kote w ke mwen jwenn yon enèji ke mwen pa t espere, men ou bay mwen fòs lè mwen bò kote w, men chak fwa w di m sa ke ou fè m yon jan dekouraje. Men poukisa nan feblès mwen ou vle jwe la aktyèlman? Pa nan feblès ou cheri, fòk konnen tou, fòk konn sa m bezwen mwen menm, si m konn sa w bezwen, ou sipoze konn sa m bezwen mwen menm. Wi m konn sa, m ap travay pou sa. M espere yon jou sa va chanje. C'est ce que je sais, chérie. Ok, m ap tann ou, m prese m devan sòs. Merci infiniment. A nou bòlè, sa k gen menm? Bagay kote w ranje la. Bòlè, bòlè. Sa k ap fèt, moun pa moun la. M renmen sa, atitid la, ba, enteresan. Nèg gen anpil pwoblèm wi bòlè. Sa k pase? Yon peyi tankou Ayiti, so, se yon peyi nèg ki etidye p ap travay. Bon wi, sa a tout moun konn sa. So, bagay la deranje m, sa pase menm. Mennaj mwen an ap egzije m fè sa m pa kapab. Sa k pase menm? Ou gen gwo strès nan moun la, w ap di mennaj menm. Strès sèlman menm. Ou menm ki zanmi m, w ap trip sou mwen. M p ap trip sou ou, m pa konn sa w genyen patwon. Fò w pale avè m pou m konnen. Brother, l ap egzije m lwaye, chanje telefòn. Fout. So, chanje perik oubyen grèf, tout bagay sa yo. Mwen nan limena nèg. Laisse-moi vous dire une chose. Mwen renmen fanm nan, men m poko an mezi pou m fè tout sa li vle yo men. Si w renmen l. Ou se zanmi m. Ta kontinye. Bon, tande m frè m. Dayè m konnen on ti flannè, on ti blòdè w ye but gen bagay. Ann fè sa n ka fè. Gen bagay e kote w m vini pou w ka bay mwen yo. Mwen bezwen yon konsèy nan men w pou di m kòman pou m jere mennaj mwen. Monchè, sa fè m plezi ke ou fè m konfyans pou ap mande m konsèy. Men, de nati mwen, m pa yon nèg ki two renmen bay moun konsèy, ni m pa yon twò bon konseye tou. Sòf ke m ka di w yon pawòl, m pa konn si w ap pran l. Se zanmi m ye. Ou wè fanm nan? Fè trè atansyon avè l. Fanm se bèt ki toujou bezwen e se yo menm ki toujou pa bezwen. Donk tout sa w wè l ap di w yo, tout egzijans ou wè l ap fè w yo, li ka pa bezwen youn nan yo. Li jis ap gade kote w vle ale avè l, si w bezwen yon relasyon seryez avè l. M pa konn si w konprann sa m di w. Paske gen ka sa yo nan lari an, fanm nan konn pa bezwen anyen nan men w menn. Tande m non zanmi m. Manzè pa ka pa renmen m. Sa w ap fè la? Li pa lekòl? Kisa l ka gen bezwen nan men m? Yon ti telefòn. Yo, met may. Depi w wè fanm nan mande w yon telefòn, se gade l ap gad kote w pral avè l. L ap swiv si w bezwen yon relasyon seryez avè l. Yo, jwe nan tèt moun nan men. Pa jan w fè. Yon ti telefòn, ou ka jere moun yon ti telefòn. Ou pa sa m di w non? Yon ti telefòn p ap deranje non. Ou ka ba l telefòn nan la brother. Demen l ba w mache li menm. Yo! Mafya yo ye. Gad fè foto kòm zanmi m non menm. Yo toujou la pou mwen. Menm jan w ka la pou mwen tou menm. Sa w anpil wi frè. Pa pale. Pa pale. Monchè m ap gad sa m ka fè. Yon fwa si sa pase. Jere, jere, jere sa w ka jere. Ou konn sa m di w la? Pa pase sou mwen anpil brother. Jere sa. Jere sa. Yon fwa si M ap pale. M ap kenbe kontak. Ou kontan wè mwen? Mwen menm tou frè m. Al degaje. Ok brother.